Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a, se yon jou espesyal pou nou. Jodi a, L'espoir des Femmes Haïtiennes ap selebre 26 an sèvis, angajman ak espwa. 26 lane batay, 26 lane rezistans. 26 lane travay san pran souf pou fanm, timoun, fanmi ak tout kominote Peti Gwav lan. Lè nou te kreye òganizasyon an, dat 8 jiyè 2000 lan, nou te gen yon sèl objektif. Nou te vle bati yon sosyete kote chak moun te kapab viv ak diyite, jwenn sipò lè yo nan difikilte epi jwenn opòtinite pou yo rebati lavi yo. Jodi a, 26 lanne apre, malgre tout kriz peyi a ap travèse, rèv sa a toujou rete vivan. Pandan tout ane sa yo, nou te gen privilèj sèvi kominote nou an. Nou te akonpaye plis pase 2206 viktim vyolans, tout kalite vyolans, avèk sèvis legal, medikal ak sikolojik. Nou te kanpe bò kote 1025 moun ki te nan prizon, paske nou kwè ke chak moun merite respè, diyite ak yon dezyèm chans. Nou te ede fè 285 relokalizasyon anndan peyi a ak 12 deplasman aletranje pou ede fanmi yo jwenn plis sekirite. Nou te sipòte 750 aktivite jeneratris revni pou ede fanmi yo reprann endepandans ekonomik yo. Gras a sipò patnè nou yo, nou te bay plis pase 3350 moun fòmasyon pwofesyonèl nan boulanjri, patisri, koud ak lòt metye. Jodi a, anpil ladan yo se antreprenè, atizan avèk stilis k ap travay ann Ayiti, an Repiblik Dominikèn e menm an Frans. Avèk sipò FAO, nou te mete sou pye 1200 jaden lakou pou ede fanmi pou amelyore sekirite alimantè yo epi viv ak plis diyite. Nou te sansibilize plis pase 200 lekòl nan 12 seksyon kominal Tigwav ansanm ak Gran Gwav sou sante seksyèl, prevansyon vyolans ki baze sou sèks ak respè pou dwa chak moun. Nou pa t sèlman travay pou kont nou. Nou te kontribye nan fòmasyon ak ranfòsman lòt òganizasyon fanm tankou CHEFAG. Nou te gen anpil privilèj pou nou te premye òganizasyon ki te ede mete sou pye Femmes Unies à l'international. Jodi a, nou gen twa pwen sèvis kominotè, kidonk twa anbranchman. Youn nan zòn Kay Maten, youn Pon Fedlin e youn Sen Jera. Depi ki pèmèt ke nou rete pi pre kominote ke n ap sèvi yo, e depi lane 2021, òganizasyon an ap fè fas ak anpil defi. Finansman yo ra, resous yo diminye. Nou pa gen sipò entènasyonal e piti kou li ye jan nou te konn gen. Se angajman nou menm, paske misyon nou pi gwo pase tout difikilte. Jodi a nou pare pou nou rantre nan yon lòt nouvo etap. Nan mwa k ap vini yo, nou pral lanse yon nouvo pwojè sou sante timoun yo, kòmanse nan lekòl Tigwav yo. Lòt pwojè enpòtan deja sou wout, men nou pa kab fè yo pou kont nou. N ap bezwen èd nou tout ki te toujou la ap ede nou. Nou bezwen nou. Kit se tan nou, kit se konesans nou, kit se yon lide, kit se yon patenarya, kit se yon kontribisyon finansyè oswa materyèl. Chak jès konte, chak lide konte. Chak moun kapab chanje lavi yon lòt moun. Anvan mwen fini, mwen vle pataje de fraz ki rezime sa L'espoir des Femmes Haïtiennes reprezante. Depi 26 lane, L'espoir des Femmes Haïtiennes pa janm mezire valè li dapre kantite lajan l genyen, men dapre grandè angajman li pran avèk kominote yo. Nou pa sèlman bay èd, nou plante dignite, otonomi ak lespwa. Paske pi lwen pase tout pwojè, tout estatistik ak tout patenarya, se lavi nou rive chanje ki bay misyon nou tout sans li. Depi 26 lane, nou pa sèlman bati pwojè, nou bati lavni yon moun, yon fanmi ak yon kominote youn apre lòt. Mwen vle remèsye ekip nou an ann Ayiti. Mwen vle remèsye ekip nou yo Ozetazini. Mwen vle remèsye tout volontè nou yo, tout patnè nou yo, tout donatè nou yo. epi tout moun ki te mache ansanm avèk nou pandan 26 lane sa yo. San nou, anyen nan sa nou fè yo pa t ap posib. Chemen an poko fini. Nou kwè pi bèl jou yo poko rive. Nou kwè Tigwav merite pi bon an. E epi nou kwè ansanm nou kapab kontribye e fè diferans lan. Bòn fèt pou 26èm ane des sports des femmes haïtiennes. Ann kontinye plante diyite. Ann kontinye bati otonomi. Ann nou kontinye simen lespwa. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil.